Bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè ke ou pral gen pou kap gade videyo sa. La nou egzakteman nan plèn Ba Maribawou. Toujou nan sa ki gen a wè avèk konstriksyon kanal ki debouche sou larivyè Masak. Jodi a la nou pa nan kanal la, men jodi a nou nan plèn nan kote ke n ap fè yon kontinite pou n pèmèt nou wè itilite dlo kanal la. Nan espas sa n kanpe la a, se yon espas ki te, nou te kapab di ki te chèch, sèk, sèk, sèk. Men jodi a, gras a kanal la, peyizan yo itilize yon estrateji, yo fè dlo a antre pou yo kapab plante diri. E n konnen diri, diri bezwen, se li menm li bezwen dlo an pèmanans, nou kapab imajine nou, yon kote ki te chèch, ki pa t gen dlo ditou, ebyen jodi a ki jwenn dlo an pèmanans. Nou kapab imajine ki itilite kanal la li menm li genyen. Vwala egzakteman e kanal sa w ap gade la, ti kanal segondè sa, li soti egzakteman nan kanal prensipal la, yo vini avèk li pou l kapab awoze plenn sa w ap gade la. Sa se asireman se jaden ki fin rekòlte, men sa n ap gade ki vè la, se jaden diri e ke Ogé Petit Frè li menm li ap fè. E fòk nou presize pou ou, Ogé Petit Frè se te ideyalis kanal la, se moun ki te premye vini ansanm avèk pwojè kanal sila. Ann al fon ti pale avèk Ogé Petit Frè. Ogé Petit Frè, kòman nèg ye? Bon, nèg pa twò pi mal non, nèg anfòm wi. Bon, monchè, e nou genyen pratikman 2 mwa depi nou te pase la. Wi, nou gen 2 mwa depi nou te pase la. Trè byen. Nou kontan pou nou ka fè ti pale sa ansanm avèk ou, paske nou raple nou lè nou te vini la, se preparasyon tèren ki t ap fèt. Jodi an la, mye diri an nan wotè nou wè, menm senti w li prèske kite. Wi. Donk, nou pral fon ti pale pou nou wè e kòman bagay yo ye, kòman pwosesis yo te ye, sitou pa rapò a lè w te fin plante. Donk, èske pa gen kenn ti difikilte? Si genyen, di nou kisa bagay la ye. Monchè, difikilte te ka genyen la pou mwen menm, se m ka manke kòb pou m te kapab okipe diri a, men si te pou dlo, depi lò m t ap fè moul nan tè a la, m gen dlo dèyè m, anojou, m gen dlo nan diri a toujou. Kanal la pa janm sispann bay dlo. Li poko janm sispann bay dlo. Diri sa w wè la, se yon diri ki anwo 200 labòm. Ok. 200 labòm nan anwo 3 fòmilasyon. Se sa k koz fò li vin nan wotè sa la. Ok. Kounye a la, se men ki rete la pou m pase ladan la, pou m tounen bay yon abòn ankò. Epi kounye a la, aprè abòn sa a, se soti l ap soti. Donk aprè yon abòn sèlman l ap soti? L ap soti. Èske w p ap bezwen abòn ankò aprè? Non, m p ap bezwen abòn ankò. Oh, se 3 pou bay, donk ou pran 2 deja? Wi, pran 2 deja. Ok. Donk kanmenm pral gen dezèbaj ki pou fèt, fò retire zèb, tout sa. E fò m pase men ladan. Si se pou dlo, pa gen pwoblèm dlo. Non, pou dlo li, nou pa gen pwoblèm dlo isit la ankò. Nou gen pwoblèm lajan, nou gen pwoblèm materyèl pou travay pou nou. Nou gen pwoblèm kòb, men nou pa gen pwoblèm dlo ankò. Trè byen. Pwoblèm dlo a fini pou nou. Ok. Nan konbyen tan nou, alò ban m pa di tan, nan konbyen kawo oubyen ban m di konbyen tè a mezire kote w plante diri a la menm? La kote m plante diri a la, w ap tape 14 talè tè la. 14 talè. Wi. Ok, 14 talè. Ki vle di yon kawo. Yon kawo, egzakteman. Donk, pa rapò a kantite tèren sa w genyen an, avan, m raple m ou te di nou se pa diri yo te konn plante la. Non, la m fè gonbo, m fè pistach, m fè tout manje la nèt. Donk, kèlkeswa sa w mete la. Sa w mete la, fò w fè l. E si lapli ap tonbe, wi. Men si lapli p ap tonbe, se pou sa w ap plante, w ap pèdi tou. Ou pa konprann, solèy ap manje. Men piske gen dlo kounye a. Kounye a, akoz de dlo sa ki la a, ou pa gen sa w mete, ou pa fè l. Ayayay. Paske depi dlo a ka rantre andedan, fò w travay kantmenm. Ay, men tout tè sa w wè ki kapya la, se mwen ki kapya l, se diri m ap mete la. Diri ankò? Wi, diri m ap bay. Sa, diri sa ki pi wo ankò, se ki nan lòt konpay ki t ansanm avè m lan. Ok. Ki gentan prepare diri sa deja dwo. Ok. Deja dwo sa fèt. Ok. Donk, nan konbyen tan la diri an pral ok? Diri a la, depi w wè li pran, l ap pran 3 mwa ak kèlke jou. M vle di a deja koupe deja. E fòk ou fè nou siy, paske fòk nou la lè diri ap koupe. Bon, kòm m byen kontan, men nou konpay ansanm avèk Eben kounye a. Yes. Ki vle di kounye a m pi an kontak ak Eben kounye a. Paske mwen m di w, premye fwa w vini, dezyèm fwa w vini isit la, m toujou konnen se Pòtoprens ou soti. Poutan nou la Wanament. Men m pa t konnen si se Wanament ou rete. Sa fè nou plezi. Donk, an nou gade kounye a, Aprè diri sa, sa vle di aprè 3 mwa, èske ou gen entansyon kontinye plante diri oubyen? Diri sa, aprè fin koupe diri sa, m ap retounen kapye ankò, l ap retounen ban m yon diri mimi ankò. Tann mwen, tann mwen. Gon bagay ou di la ki enpòtan. Ou di aprè ou fin koupe l la, sa vle di nan yon mwa kèlke jou ankò. Wi, aprè m fin koupe diri sa. Lè m fin koupe l, m ap rekapye l, epi l ap retounen ban m diri a menm jan ankò. San w p ap replante ankò? Non, m p ap replante ankò. Ok. E kisa pwosesis la? Kòman sa se fè? Kòman sa fè fèt? Ok, diri sa ou wè la, se yon diri ki donnen, ou ka fè 3 diri avè l. Ou ka fè 3. Sèl okipasyon. Ou ka w ap pran premye diri a, ou pran dezyèm diri, ou pran twazyèm diri ladan. Donk ou plante l yon sèl fwa? Wi, ou ka fè 3 diri avèl. Donk ou ka fè 3 diri ansanm avèl. 3 diri avèl. Èske l ap ba w menm rekòt la? Gade, dezyèm rekòt la prèske menm jan kou premye a. E se twazyèm rekòt la ki ka ba w, ki ka pa ba w menm kantite a, men twazyèm rekòt la, l ap ba w kòb pou travay, pou tounen refè tè a. Refè diri a ankò. Wi, pou plante ankò. Waw, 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 waw. Sa, se vrèman. Ki varyete diri sa? Diri sa? E, kòman yo rele? Diri sa rele alagwa. Alagwa. Wi. Èske se nan Panyòl li sòti? Wi, plan diri sa se Sendomeng li sòti. Ah, ok. Kòman nou achte l? Èske se yon bagay ki fasil? Tankou lè n al achte plan an, yo vann nou fasil? Plan an, lontan, la sa poko te bare, li te fasil. Nou antre nou menm an nou ak cheval nou konn al achte. Men depi la fin bare, yo pa kite diri terès ankò. Kounye a nou menm se plan nou te gen ki te pwodui, epi nou toujou gen plan n ap achte nan men lòt, jis nou gen, ou pa konprann. Sa vle di plan an rete an Ayiti nèt? Li rete an Ayiti nèt. Depi wè nou te gentan achte yon sèl, achte anndan an la, nou pa bezwen ankò. Paske nou deja gen pou an Ayiti a. Pou an Ayiti a nèt. Wi. Donk kounye a la, èske si yon moun bezwen plan, menm si tankou moun nan pa nan depatman Nòdès la, li nenpòt kote, donk l ap fasil tankou pou jwenn kantite plan li ta bezwen. Kantite plan ou ta bezwen, depi diri ap koupe, se sèl patou ou bezwen parèt. Ou ta gen kantite plan ou bezwen. Ok. Kounye a la, èske l ap toujou bezwen, paske gon bagay ou sot di talè a, e deja nou sou 2 abòn nan diri a. Wi. Li manke youn pou fè 3. Wi. Ok. Donk, èske nan dezyèm nan, sa vle di lè nou fin koupe sa a, nan dezyèm nan, èske n ap bezwen menm kantite abòn? Menm kantite abòn nan. Lè w pa kwè li ka pran plis. Wi, li ka pran plis. Wi, menm kantite. Li ka pran plis menm. Wi. Ok. Donk, e pa rapò a kantite diri nou plante la jodi a la, anviwon konbyen mannil? Paske m renmen moun, lè moun yo di mannil, anviwon konbyen mannil ou panse li ka ban nou? Bon, diri a, selon okipasyon an. Li ka donnen a 4, li ka donnen a 5, li ka donnen a 6, jis a 7 menm li ka donnen. Selon kantite a. Selon kantite a. Wi. Ok. Donk, e, ki kote nou moulen diri a? Bon, diri a kounye a nou vin gen yon gwo pwoblèm pou diri a. Pwoblèm nou genyen, se lefèt ke nou pa gen yon mache vre pou diri a vann. Lè nou koupe diri a, ti machann vini, yo pran l nan men nou. La ti machann nan vin pran, ti machann nan ka fè 2 mwa, jis a 3 mwa menm, li nan men l, l ap fè ti ma, l ap vire ake, jis li vann li, li ba w lajan. Lè sa a ou menm plantè w ap soufri. Rekòt ou, ou ta pral fè dezyèm lan, li rete soufri nan men w tou, ou pa gentan trap lajan pou w pran a tan. Se sa sa k ap kraze nou. Se pwoblèm machann, se pwoblèm machann pou diri a vann avè materyèl pou nou fè travay yo. Lè w wè nou pa travay materyèl la, ou mete sa tè pou te a gen diri ki ta pral boule ladan. Pou akòz de machin, fè ke Ok, tè sa a, li gentan, nou gentan pral plante diri ladan, men akòz de machin ki pa disponib. Wi, kòman ka fèt? Ok. Ki vle di sèl mòd sa nou genyen pou nou bò isit la kounye a. Ok. Aprè sa, depi nou trape bank agrikòl ki ka ban nou ti kòb, monchè n ap avanse. N ap avanse. Gremesi dyaspora. Ok, sa se trè byen. Ebyen, e Oje nou pa pale twò lwen, e nou di w mèsi paske ou te pale avèk nou. M panse n ap la, lè diri ap koupe n ap retounen bak. Anben, pa gen pwoblèm. Nou di w mèsi. Dakò, anfòm. Yes. Bonjou, bonswa, sa va depan de lè ou pral gen chans pou kapab tonbe sou videyo sa. Ou kap gade anfas nou, ou wè l vè. Ebyen, nou nan plenn Ba Maribawo. Nou kontan pou n rete enfòme w sou tout sa ki ap fèt sitou nan plenn nan. Donk, se yon plezi pou ke nou kapab enfòme w sou platfòm pa w la. E se rezon plis ki fè n ap mande w pou kapab abone, kòmante, poze yon kesyon. Nou kapab raple nou 28 me 2023 lan, donk nou te nan menm espas sa a. Lè n te nan espas sa a, li te vè wi, men jan w ap gade diri sa a, pa t genyen l la. Se te sèlman preparasyon teren ki t ap fèt pou yo te ka plante diri sa. E se si nou nan youn nan espas kote ke Ogé Petit Frère, ebyen li menm l ap pwodui, oubyen l ap kontinye plante latè. E fòk nou di, Ogé li menm, Ogé Petit Frère, se ideyalis la. Se moun ki te vini avèk ide konstriksyon kanal sou rivyè Masak, kote ke jodi an la, anpil, anpil, anpil espas nan plenn Ba Maribawo an li menm, ebyen, an no y ap wouze, medam, mesye. Jan w ka gade, donk deja genyen mentnans, genyen dezèbaj k ap fèt, e se si se Ogé Petit Frère, ebyen, ki la, k ap fè dezèbaj nan diri an, medam, mesye, paske jodi an la nou a, ban m di yon mwa, yon mwa 27 jou, yon mwa 27 jou, sa vle di rete sèlman 3 jou, ok, pou ke, ebyen, diri sa genyen 2 mwa. Alòske lè n te vini la, se te tè, se te dlo sèlman, men jodi an la gen diri, Donk, m panse trè pwochènman, e pwobableman yon mwa, kèlke jou ankò, ebyen, Ogé Petit Frè li menm pral gen posibilite pou kapab, ebyen, koupe diri a. E se lè l ap koupe diri an, n ap retounen vin jwenn li pou ke nou kapab wè. Paske nou te la nan kòmansman, e se si diri a li menm li anlè. Donk, jan n ka remake, espas lan vèt. Donk, n ap gen pou n kapab retounen ankò yn fwa pou ke nou kapab, ebyen, wè kòman tout pwosesis lan li menm li ye, medam, mesye. Nou pral fè yon ti pale ansanm avèk Ogé, men antretan n ap mande pou kapab kòmante, like, pataje, paske ou sou platfòm pa w la. N ale.